Finalman, pon an pral resi koule, ok. M panse la se faz sa tout moun t ap tann. E popilasyon an la di vrèman sanble travay la ap reyisi epi zòn nan pral gen pon an. Nou Larivyè, nou ka wè tout travay yo ap fèt la, ferayè deja ap fèt pou ke pon an koule li menm. Zanmi fanmi nou yo, kòman nou ye? Bon la nou prale bò rivyè an la jodi a la, ann al ansanm avèk mwen, paske gen yon gwo travay k ap fèt la, e se travay sa tout moun t ap tann, se faz travay sa tout popilasyon an t ap tann. Nou pral avèk ou, nou pral montre w, e m panse menm ou menm ap kontan wè nan ki faz yo ye avèk travay la, e lè sa m panse w ap gen anpil ide k ap pase nan tèt ou, ou pral di vrèman mesye yo p ap kanpe e travay la li menm ap reyalize pou tout bon. Ok, la nou bò rivyè la, e sa se pati pon an la ki deja kofre li menm, sa se pati final la nou ka di w ki kofre la. E ferayè a li menm ki deja fèt nan yon bout, e mesye yo la kontinye avèk kofraj la pou ke yo kapab koule dènye pati final tèt pon an. Ok, pati final tèt pon an la pral koule, e se sa popilasyon an t ap tann. Nou menm tou nou te kontan, nou te kontan e wè pati sa a rive nan travay la tou. E nou di mesye yo la ankouraje plis, ankouraje plis, pa kanpe. A raple nou Chantal nan larivyè e zòn Simit, kote ke rivyè a benefisye yon pon li menm. Ok, tout dispozisyon yo la nou ka di w pran la, mesye yo la ki pa kanpe paske nan moman n ap pale la, toujou gen yon ti lapli ki tonbe pandan chak swa. E sa rann ke mesye yo la pa ka kanpe, yo pa ka dòmi sou travay la, paske yo konn kisa rivyè a li menm ka fè. Ok. Bèl avanse ap fèt, ferayè deja fèt la nan bout devan an. E nou pral montre w kòman kofraj la ye pa anba rivyè a menm. Yon fason pou w ka gen yon bon ide de kòman y ap fè travay la. Ok. Ann al gade ansanm kòman pati anba ye li menm. E jan ki pon an prezante anba a. Ok, la nou nan pati anba a. Nou ka wè kòman sa ye. Ok. Nou nan pati pa anba la. An nou gade ansanm. Ok. Vwala. Nou wè kofraj la kòman sa fèt. Epi nou wè atè a tou, la se dlo a li menm yo rale. E nou gen pèl la la k ap retire dlo, sa k fè w ka wè atè a la konsa. Men kijan pye pon yo fèt. E men kòman kofraj la fèt la pou koule tèt pon an. Gen anpil kòmantè k ap fèt. Gen anpil kòmantè, gen moun ki di pon an yon ti jan ba. Men tou senpleman n ap tann finalite a, lè sa nou menm n a wè vrèman e kòman travay la prezante nan fen an. Ok, la nou raple nou ke konn gen anpil dlo atè sa la. Nou ka wè kòman pèl la toujou ap rale dlo a yon fason pou dlo a pa monte a yon kantite pou rive nan kofraj ke yo fè pou koule tèt pon an. Nou toujou kontan pote imaj pou ou. Nou se zanmi w, fanmi w, je w tou. E toujou ankouraje nou jan n di w la, abòne avèk paj nou yo, chanèl nou an, abòne avè l pou nou. E kite de kòmantè, konsa k ap ede nou, ok. Nou toujou nan sid peyi an, Okay, e komin Chantal, zòn Simit, ok. An nou gade kòman sa ye ansanm.